Anpil nèg toujou ap di fanm Sendomeng pa bon, fanm Sendomeng dis, fanm Sendomeng dat. M pa gen pwoblèm mesye lè nou di sa. Men èske nou konnen tou mesye, peyi sa k rele Repiblik Dominikèn nan, se ladann fanm ayisyèn yo pase plis mizè? Frè m, imajine w yon fanm soti Ayiti, li vin viv la, li desann kay yon zanmi, li desann a 10 000 pèso nan men l. Zanmi an kenbe li souse, li souse, li souse 10 000 pèso a nan men l. E lè fi a vin pa gen kòb ankò, a yon moman règ li vin sou li, fò l achte yon kotèks. A kisa l pral achte l? Se de twa vye mayo, vye mayo l ap chache kay zanmi an pou l fè, pou l fè twal pou l met, pou l mete nan janm ni. Pou absòbe san an, pou kenbe san an pou li. Paske l pa gen kòb pou l achte kotèks la. Li pa gen kòb pou l achte kotèks. Pandan n ap di fanm Sendomeng pa bon an, èske nou konnen ki valè fanm ki atè a la a,